Bonjou, bonswa tout moun, kòman nou ye? Byenvini sou chanèl mwen an. Ou menm ki te deja abòne e byenvini a ou menm ki pral fè sa kounye a. Ok, mwen pap twò rantre, mwen pap twò rete sou afè chanèl pa mwen. Kòm nou ka wè tit videyo a e kòm nou ka wè kiyès moun ki ap pase anba ekran, nou gentan wè se Ricardo Nelson. Mwen pa pote yon bon nouvèl pou nou paske anpil nan nou gentan konnen deja ke chanèl Ricardo Nelson nan, ke nou konnen sou non Strong, nou wè li siprime. Paske lè w al tcheke sou li, ou jwenn nonb dabòne yo, ou jwenn chèn san kontni. Sa vle di ke chèn sa, li pa gen anyen sou li. Sa vle di tout videyo, tout èv ke Strong te fè yo, petèt ou ka jwenn yo sou lòt chanèl fanatik li, men li pa egziste sou chanèl pa l lan. Se vrèman tris, se vrèman, vrèman, vrèman tris. E mwen menm antanke yon fan, yon moun ki renmen Strong anpil, mwen pa renmen Strong kòmsi renmen, ok, mwen renmen pèsonalite a anpil. Mwen renmen moun aksyon ke Strong komèt, ok. Mwen renmen fason ke Strong jwe, mwen renmen entèlijans Strong, men se pa kòmsi mwen renmen moun nan, men mwen fou pou pèsonalite a, pou sa ki anndan Strong nan, pou sa ke li fè sòti an. Se pa kò a, men sa Strong ap degaje nan tout feyton, nan tout èv li yo. M panse se pa sèl mwen menm ki fou pou aksyon sa yo ke pifò Ayisyen adore Strong nan sans sa. Strong se yon moun ki goumen anpil anpil pou chanèl li an rive la. Nou ka wè sa paske Strong kòmanse ba anpil. Enben chanèl Strong nan prèske rive avèk 500 000 moun paske l gen 400 konbyen mil abòne epi pou nou rete konsa pou chanèl la pa gen anyen sou li. Se vrèman, vrèman, vrèman tris, tris, tris. Ok. Èske, kounye a, an nou poze kesyon. Èske chanèl lan, Strong ka pèdi li nèt? Non. Genyen fason pou Strong rekipere chanèl la. Paske non sèlman chanèl la se pou li, l ap dirije chanèl la lontan sa, e chanèl la gen yon kantite abòne sou li ke li enposib pou YouTube siprime chanèl sa san ke pa gen yon lèt ke li te fè, pa gen yon imèl ke li te imèl Strong, oubyen si Strong, petèt, menm si Strong te mete yon bagay sou chanèl li an ki vrèman pa t ale avèk lwa YouTube, YouTube pa ka siprime yon chanèl konsa. Yon chanèl tankou chanèl pa m nan, YouTube pa gen ki ba konsa, YouTube pa ka siprime li san ke li pa imèl mwen. Alevwa pou yon chanèl ki tankou pa Strong lan, li enposib pou YouTube siprime li konsa. San ke Strong pa konnen kisa k ap pase. Nou wè ke Strong pako pale. Strong, mwen swiv li, m al sou Facebook, li pako di anyen, m ale sou Instagram menm jan, sou YouTube, mwen panse ke swa li menm ou Fednaelle ou Jenny Queen, paske m panse ke moun sa yo, apa de Strong ki te ka pale de chanèl la, m panse moun sa yo tou te ka di yon bagay konsènan chanèl lan, youn pa pale, mwen panse ke se paske yo gen kèk mwayen y ap fè pou yo retounen mete chanèl la sou pye, pou yo rekipere chanèl la. Paske, jan mwen di nou an, li enposib, se vrèman tris sa k pase a, men ki pa kòmsi, ki pa ko detèmine ke chanèl lan pa egziste. Strong gen mwayen pou li rekipere chanèl lan si ke sa ki pase an, kòm mwen pa konnen l, mwen pa konnen l, sof ke m konnen YouTube petèt ka elimine chanèl, YouTube elimine chanèl, men yon chanèl tankou pa Strong lan, YouTube gen yon kantite tan li ap bay kanmenm pou li di ke Strong gen yon demand pou Strong fè, pou Strong jwenn chanèl la. Rete mobilize.